sou 8 jou, wi, epi fè madanm nan pran machin al lakay li, wi. Epi m wè anbilans fin anraje, avyon anbilans, etsetera. Mentnan, ekoute, ou vle parye avè m? Mwen mande Leta ayisyen, moun ki te bay konferans de près la, vin di nasyon an konbyen bal madanm nan te resevwa e kote l te resevwa yo. E si yo tounen avèk tèz li te pran bal nan hanch, li te pran bal bò dada, nèg sa yo e blofè yo ye o sipèlatif. M a pral chèche petèt. Hello tout moun, byenveni ankò sou chanèl Mineuv Aktyalite, sou chanèl sa wap jwenn tout aktyalite ki ap dewoule sou entènèt la. Konprann sa m di w la non boo. Pa fè m pèdi fil panse m non. Ou pa konprann. Kite m ba w de objeksyon m yo aprè wa reyaji. Ou pa konprann. Mwen di ke Epi m pral avèk lòt bagay ankò pou m jistifye sa m ap di a. Mwen te wè, se te ponyèt goch m te wè. Men lè madanm nan ap desann avyon an, m wè se ponyèt dwat mwen te wè. Lè madanm nan ap desann avyon an, m wè se ponyèt goch ki nan echap la. Alòske se ponyèt dwat la. Non, ponyèt dwat ki nan echap la. Wi, wi, ponyèt dwat ki nan echap la. Wi, ponyèt dwat ki nan echap la. Wi, wi. E sou kabann lopital la, e ponyèt goch la, nou wè. Wi, men kounye a, se sa m pral wè la, èske foto sa a se foto li? Sa a se petèt n a defini l aprè. Donk, ann ale sou lòt tèz ke m te avanse k fè ke m te gen dout sou voice lan. Mesye, rendez-moi fou ou sage. E jodi a fòk gen esplikasyon ki bay. E fòk pèp la konnen ki sa k te rive efektivman. Fòk gen yon demanti Leta dwe pote sou premyè entèvansyon yo te fè, te fè konnen madanm nan pran 3 bal. Youn nan ponyèt, youn nan hanch, youn nan dada. Rendez-moi fou ou sage. Kèlkeswa chirijyen omond, madanm nan ta pi gran chirijyen sou latè beni. Pa gen yon moun k ap pran bal nan hanch. Pa gen yon moun k ap, bon dayè yon moun ki pran bal nan hanch menm terapi alalong fò l fè avan pou yo fè l kòmanse met 2 pye l atè. Pa gen yon moun k ap pran yon bal de gran kalib nan dada aprè 10 jou pou l desann tout mach avyon yo alèz. Non sèlman l desann mach avyon alèz, li sakaje Claude Joseph nan yon lanmè lwa Ayibobo, kouman lwa Èzili Frida, lwa moun simetyè yo. E pou li fè 10, bon m ap pral di w. Ou wè yon moun ki pran bal, kèlkeswa nan pati nan kò l li pran bal, depi w souke men l twòp, li reyaji sou li. Epi pou madanm nan souke Claude, souke Claude, manke lage Claude atè. Konsa, l al souke direktè lapolis la konsa, gon lòt moun li souke ankò, epi l desann mach avyon l alèz. Mwen, jodi a, mwen menm, mwen m egzije pou larepiblik, bilan medikal madam Martine Moïse. Epi, la grande question, mesye, on moun ki pran on bal nan ponyèt pa t bezwen gen tout ijans, avyon, etsetera, anbilans pou al a lechèl entènasyonal avè l al pran swen. A ti bagay, doktè Paul la, annik ba li l la, e rapid. Bon, m gen doktè Tony la. Bon, m gen doktè Tony Bistine la menn, k ap mennen bak sant ospitalye Darbonne. Ki e li k pral mennen bak lopital mwen an, paske sant ospitalye de Dabòn avèk sant ospitalye de Bobi e de jimèl. Bon, yo bay doktè Tony madam Martine la, ti gen ti egrafri sa. Doktè Tony ba w sa sou 8 jou, wi. Epi fè madam nan pran machin al lakay li, wi. Epi m wè anbilans fin anraje, avyon anbilans, etsetera. Mentnan, ekoute, ou vle parye avè m? Mwen mande Leta ayisyen, moun ki te bay konferans de près la, vin di nasyon an konbyen bal madanm nan te resevwa e kote l te resevwa yo. E si yo tounen avèk tèz li te pran bal nan hanch, li te pran bal bò dada, nèg sa yo e blofè yo ye o sipèlatif. M a pral chèche petèt konferans lan pou nou kapab verifye, paske m pa t tande otorite ki konfime sa. E mwen menm m te pale avèk talè. Epi m pale avèk jij de pè a, oke? Depi lè l ta fèt talè, sitwayen. Tande se 3 bal yo di yo te bay madanm. Kiyès ki di yo te, kiyès ki di yo te ba l 3 bal la? Dada avèk hanch lan, ou pa tande l? Kiyès ki di sa? Ki ofis, otorite ki te di sa? Se sa m di w la wi. Yo genlè ap kraze jounal la. M ap kraze l paske ou menm w ap di yon bagay ki pa sa. Mwen menm m ap chache ki otorite paske mwen di w nou nan laprès n ap repete 3 bal la. Men mwen menm m pa ka konnen kiyès, m pa sonje ki otorite ki te bay li. Ou genlè toujou tande kenbe voice madanm nan se fo. Ou genlè toujou kenbe l. E pa la m ye avè w zanmi. Nou yon kote, jij de pè a mwen menm ke m te pale avè l, ki di ke lè l pale avèk Jormale, ki se pitit Martine Moïse, se pa sa? Pitit prezidan Jovenel, Martine, Jormale di l ke manman l, lè l parèt, li wè manman l ap benyen, gen san sou li nan ponyèt dwat li. Ok, li pa di l wè l nan hanch, yo pa di yo jwenn li atè, men jij de pè a pa t jwenn Martine Moïse sou plas. Tout radyo nan peyi a, nou e hanch, dada, ponyèt. Wi, men kounye a ki sous, kiyès sous yo site? Se sa m di w wi, ki sous yo site? Ki sous yo site? E poukisa gouvènman an tou pa t ap bay konferans bout sou kou yo a? Enben, bon, ou wè yo te janm pran kesyon? Ou wè yo te janm pran kesyon? Enben, ou wè yo te janm pran kesyon? Ou wè yo te janm pran kesyon? M chèf, m chèf kominikasyon, m se minis kominikasyon, m se Frantz Exantus. Ou wè chak bagay yo lage sou Frantz se kouri di e pa vre? Èske ou wè yo te janm pran kesyon? Poukisa l pa kouri pou l te di m tande yon bri ap kouri di madanm nan pran bal nan hanch avèk nan dada se pa vre. Madanm nan grafonyen nan ponyèt sèlman. Wi, yo pa t janm di sa. A e maten yo pral di sa? Sa se yo k pou reponn kesyon sa a, e pa nou. Ok, nou pran tout moun pou makak nan peyi a. Guichard, n ap pale demen, n ap pale demen maten de preferans. Wi, wi, jodi a la, fòk gon esplikasyon k pote. Mwen menm m ap parye avè w. M ap parye, ekoute, m ap parye sa m gen avè w. On moun ki pran bal nan ranch, on moun ki pran bal nan dada, aprè 8 jou lopital, li pa ka desann on mach avyon. Poukwa? Men se klè wi. Kòman l ta pral desann nan? Ok, m fin pale wi menm. Non men kounye a ki sa m ap Epi, epi si l pa t pran bal nan dada, li pa t pran bal nan, Ayiti ap fini vre mesye. Ayiti ap fini vre doktè. Pou moun pran bal nan ponyèt la pou Kanapevè pa ka jere sa. Pou moun pran bal nan ponyèt la lopital pou l al peye anbilans pou al fè Jacksonville etc. Ebyen finalman se yon peyi de komedi, yon peyi de grann komedi. Yon peyi de grann komedi Gary. Ann lage nan komedi nan. Sa n ap fè? N ap fè yon ti pale a Stanley? Se imilye la medsin mesye. Se an pa gon doktè an Ayiti la k ka jere yon moun ki pran bal nan ponyèt mesye. Hein? Pou nou al mete l kouche nan anbilans, avyon anbilans, anbilans sesi, mwen. Bon, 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 mezanmi, on bal nan ponyèt, poukisa yo te mete l kouche sou anbilans konsa pou voye l antre andan avyon? Titid, nou wè Titid pa t bon, kò Titid pa t bon, se vre, bagay, eksetera. Kò Titid pa t bon. Men wè Titid desann, li vini, li desann, desann li, li salye tout moun. Konprann? Kòrèkteman. Men on grafonyen nan ponyèt pa t bezwen tout emergency sa. Stanley Lucas, bonjou. Pa okenn moun. M pap vin fè jenerik pou okenn vakabon isi. M pap fè jenerik okenn vakabon nan peyi sa. Ma parole c'est comme ma signature mon frère. E sa fè mwen, lè m pran angajman dèyè mikwo a m fin anraje dèyè l la. Ou wè nou te manke nan kont avan yè? Ou wè nou te nan peyi manke nan kont? Ou wè si, wè si n t al nan kont la nou t ap bagay? Pou AyiboPost la? E pou AyiboPost la? Ou pa t kanpe, li pa t di w li pase nan laboratwa la, li pa t vwa madam nan? Non men, li site ekspè yo. Non men, kounye a ki konfimasyon gen? Ki konfimasyon gen sou sa? On bagay pa ta serye, ou t ap wè Valéry Numa kanpe dèyè l. On bagay pa ta serye, ou t ap wè. Gen moun nan peyi a, depi yo fin konfime on bagay. Ban m di w, se sa, ou pa konprann demach lan. Se demach lan ou pa konprann wi. Paske, pa fè sa, Tony. Pa fè sa. Se nan teknoloji nou ye, pa vre? Donk, genyen. Aparèy sa fò misye prete nou li. Fò misye achte yon lòt aparèy. Aparèy la pa bon. Bon, Aparèy la pa t gen pil. Pito m kite ti pale sa paske. San pil. Ou konprann? Aparèy la pa t bon. Li p ap mennen nou okenn kote. Fò nou gen kouraj wi devan limanite. Mwen menm, lè m fè yon erè. Ou pa wè yè, m fè yon fo pa. M al gade yon bagay ki soti Matinik. M al glise sou li. Epi kòm se Matinik li ye, m kouri lage l pou devarye. Men lè m wè jounal la ap rete. Manmote li vin ap ekri yon bagay de manmòt man ap di se yon koma l te ye, yo konfonn koma. Ou pa ou pa m retounen menm avan jounal la fini m di nasyon an se jounal la k lage m nan tou. Ou pa m fokis nan yon bagay mon frè. Jounal la fè yon demach syantifik li menm, nou menm nou fè yon demach ki se repete sa otorite di. Wi, wi, wi. Wè, se de bagay diferan. Donk kounye a pa gen, pa gen, pa gen deba sou sa. Guerrier, yo ta dwe tou fèmen peyi a mèt la. Pou on bagay ta fo, ou la FAT, ou la BRR. Pou on son, malgre bri k ap di son an fo, epi Radyo Televizyon Nasyonal Dayiti, radyo Leta, chak poz 15 minit li lage l. Hein? Sa vle di ke non sèl. Sa vle di l oblije vrè pou sa? Pafwa ou ta fè on ti tan mèt la. Non se konprann m pa konprann kote w prale a wi. Emisyon medya leta a. Medya leta a, se li k pran responsabilite a. Gon premye minis k ap jwe pandan moman difisil yo. Malgre tout moun ap di l fo, ou wè li angaje l pou l lage l. Radyo, lòt radyo an, sa p ap anpeche Jezi tounen, Radyo Ginen, Tele Ginen lage l Pètinamman. Mezanmi, pou nou ta konnen yon bagay fo, premye bagay pou kesyone tèt ou, ki enterè Leta a ta genyen nan yon entòks epi pou l ap vann li bay nasyon an? Èske w konprann sa mwen di w lan? Donk, de sètèn fwa, alò, yon lòt vini l di w, li gentan al pase nan laboratwa, laboratwa byen verifye, aparèy la, epi. Non, gon dilèm nan sosyete a. Wè nèt, wè nòt premyè dam nan la, malgre se yon bon zanmi k voye l ban mwen, bon zanmi k voye l ban mwen, m di l al verifye l pou mwen dabò avan m li nòt sa a yo mete deyò au nom de la première dame. Sa a, se le jeu de la prudence. Dakò? Stanley Lucas avèk nou an liy? Wi, Stanley fon ti rele nou. Dakò. Non, nòt la genyen. Mwen menm, sa, se de bagay m te di w. Sa vle di, genyen jounal la. Li defandab, Guerrier? Zanmi, kite m di sa m ap di a. Ou wè pwosè sa ap gen sans? Gon jounal ki li menm fè yon demach syantifik, piske gen yon dout sou yon odyo k ap sikile. Li menm li fè yon demach syantifik, li kontakte dè ekspè pou analize l. Ekspè yo bay. Ou retounen avèk syantifik la ankò? Nan kisa w kwè ou menm? Non men nan kisa w kwè ou menm? Mèt la piga w kite jounal la nan goumen tou. Hein? Nan kisa w kwè ou menm? Ebyen non, mwen k ap fè bòz. Mwen k ap fè bòz. E radòt.